Ilou, sa ka fèt m tounen ankò avèk yon ti vlog. Mwen nan gym nan la, wè le mouvman sa m ap fè la, se pou lestomak mwen, chest la. Paske mwen gen yon challenge m ap fè la ki 20 jou ke m ap pran, e pou m pèdi pwa epi pou m trase kò a. La, ok, mwen pral travay epòl yo. Epòl yo, wi, pou fè epòl yo bonpe, wi, pou yo trase. Men ke se sa ke mwen fè mouvman sa. Men gen anpil lòt mouvman ki travay epòl tou, men mwen chwazi jodi a se mouvman sa pou mwen pa fè, men li travay epòl la pi vit. Se sa k fè se li m ap fè jodi a. Ok. La mwen pran altè yo, men se toujou epòl la m ap travay avè l. La se avèk altè yo sa ankò. Li gen yon ti efè li fè sou lestomak ou. E sa fè mwen fè l an dezyèm epòl la avèk lestomak la. Men li plis pou epòl la, se jis ke m konnen li gen ti efè li fè sou lestomak la tou. Challenge la ap kòmanse 20 jou. Epi la, pou fini avèk videyo a, nou wè la ki se pye a, ki se kwis la. Ki se kwis la m ap fè, paske ou konnen se mouvman sa ou swa fè l nan menm jou avèk lòt mouvman, ou se an dènye pou fè l, paske ou konnen se pye. E depi ou fin travay pye tou, sa vle di tout kò mòl ou pou wè vwala, ou pa ka kanpe pou w fè lòt mouvman ankò. Se sa fè m ap travay pye a an dènye nan videyo sa a, epi apre pou mwen ka ale. Ya, se konsa 20 jou challenge la mwen fè l e m ap wè si m ka pèdi pwa epi m ka trase. Ok? E n ap wè ankò nan lòt videyo.